pase konsa? Kòman sa? Bòs la ban m retire linèt, paske sa mande pou retire linèt bòs la. Wi bòs la, wè lè m rive kay granmoun nan, m rale zam sou granmoun nan avèk 2 ti medam. Granmoun nan sèlman fè m sa bòs la, nou tonbe san l pa manyen nou bòs la. Granmoun nan gen dyab sou li bòs la. Kòman dyab? M mesye pa ka konprann sa misye ap di, li gen dyab. Lè m t ap fè baz la, lè m te rele nou nan baz la, sa w te di m pa t vapè w te di m ou rele? Kijan w fè w rele vapè epi w ap fin di granmoun gen dyab sou li? Bòs la, li disparèt ak medam yo wi bòs la. Kisa w fè ou menm? Ki reyaksyon w apre sa? Zam ki nan men w lan, sa w fè avè l? Bòs la, nou tire bòs la. Anyen pa tonbe bòs la. Ki dyab? Wè bòs la, m ta renmen pou mete plis dyab sou nou bòs la. Met dyab sou nou bòs la. Vin avè ti kòdèk la ban mwen. M vrèman pa ka konprann nan kisa m pran la. Bòs la met dyab sou nou bòs la, met dyab sou nou. Met dyab sou nou bòs la. Mesye bòs la. Mesye kanpe la, kanpe la. Ou pral konnen. Kijan w rele? Makiyaj san rankin. Ou pa gen rankin? Èske w prè pou w bliye tout sa baz mwen fè w la? Paske w deja di m ou pa gen rankin. Ou prè? Ou prè? Ou santi w prè? Bòs la, misye se yon nèg yo ta sipoze elimine misye. Nou p ap elimine l. Wè apati jodi a, wè apati jodi a, wè apati jodi a, ou la. Ou rele ti makiyaj san rankin. Mwen kwè ou gentan prè pou bliye tout sa ki mal baz mwen fè w. Jounen jodi a la w avè m. Ou nan baz mwen. Se pa le. Kèt. M pa wè Deka non. Bon patnè m. Epi tou, m pa gen kontwòl granmoun nan, m pa konn sa k tonbe. Zanmi m wè la, men non bon bagay wi. Gad yon ti kepi nèg la ban mwen la. M kòmanse nòmal la, m kòmanse fè ti teni. Bondye ap fè tout bagay vini byen. Bòs la. Mwen gouvène l. Ou mèt trankil, m ap jere sa. Desann tout zam. Wè ki aksyon l fè sou ou la, bòs la? Desann tout zam. Desann tout zam, mwen mande. Paske se ou k di m desann li, m pa t ap desann li non, bòs la. Desann li, bòs la. Konsa. Ou gon plas bò kote m. Oh! Sa e pa pès. Gade pè a. Mezanmi! Oh! Gason! E ou m ap chèche la wi gason. Sa k ap fèt menm? Ou konnen nou la, nou la. Ok, ok, ok. An palan menm, kot lòt ti bray la? Ah, ti bray la al jere yon bagay la wi. Misye al jere yon bagay la, m byen kwè l ap vini. Epi m bezwen ti bray la enpòtan la wi. Paske, ou konnen, gen 3 mo m bliye bay ti bray la. Si ti bray sa gen malè li rive sou espri a, ti bray sa ka bèbè nan men nou wi. Paske gen 3 mo m bliye ba li wi. E pwoblèm nan sa lè w p ap mennen, lè w pa gen anyen nan men w. Nou gon sèl telefòn pou nou de pè a. Mezanmi. M ta rele l m di men w la pou l sòti vin kote w bon. Ebyen, èske w p ap ka fè yon jan kòmsi pou ta wè ti bray la mwen? Èske 3 mo sa yo m p ap ka repete yo? Mezanmi, ti bray, mo sa yo twò fò pou ou wi. Si m ka lage w nan kòlèt ou la ti bray, e pou w sòti tonbe wi. Ebyen, men sa m ap fè pè a. M ap chèche wè a misye, m ap di l sa. Kòman ou di 3 mo? Wi, 3 mo, pase si misye mal parèt sou espri a, li pa konn mo sa yo, pwoblèm. Pwoblèm pou li. Enben oke, m ap chèche wè misye, m ap di l sa pou l ka jwenn avè w pè a. Enben oke, fè sa. Paske m toujou disponib pou nou. Ou konnen, ou konnen. Kò a pa bon non pè a. Senti a pa bon menm. Mezanmi. Senti a pa bon. Enben gason m, m ale wi. Genlè si w jwenn yon vye kraze ou p ap ka fè l non pè a. Monchè, n ap reziye nou paske ou konnen gen lontan, gen lontan nou pa fè sa. Ti makiyaj, ou la avè nou? Wi, m la avè nou. Ou la avè nou? Wi. Depi w trèt n ap fiziye w wi menn. Baz sa nan men w. Vapè, baz la sou kont ou pou jere. Ebyen dakò bòs la. Baz la sou kont ou pou jere. Ebyen dakò bòs la. M ap rezoud tout bagay bòs la. Gen yon granmoun mwen pou m fè. Ya bòs la. Wè mesye, wè bòs la pa la, nou pral nan misyon. Wè, fòk nou jwenn sekrè a. Bòs la pa la, pa fè dezòd. N ap mache sou zòd mwen mesye. Wè, m ap voye w nan misyon. Nou de a. Wè nenpòt moun nou jwenn nan sou wout nou, fiziye l. Deja wi. Wè ou menm m poko fè w konfyans menn. Bòs la pa la menn, m poko ka fè w konfyans menn. Bòs la fè w konfyans li ba w zam mwen menm m pa t ap ba w zam mwen menm. Aprè, bòs la kite baz la nan men w men piga misye trayi. Trayi, m ap fizye misye menn. Fizye misye menn. Mesye, deplase misye. Pa gen pwoblèm non kòlèg. M ret ak misye menn. Yo, wè zam sa k nan men w lan menn. Menm si bòs la ba w li menn, m ka retire l nan men w menn. Depi w trèt nou la m ap retire l nan men w menn. M pa trèt nou non. Ya. Met may sou ou menn, mwen nan sans menn tankou se timid menn. Isit la pa gen timid non menn. Yo, ann lage nou menn. Pase m pral jere yon bagay anba la menn, ann ale menn. Ya. Wololoy! Wi bòtche. Ou wè vye kas sa a, m ap rive 1 degre, m ap grangou, m ap fout vann li. Yon vye kas kèt. Bon, sa espri sa di m la mesye? Bon, kounya m pran lari mwen, m poko janm wè l. Mwen m ta renmen wè espri sa. M tande wi sesi selo bon. M pral gade ki kòb li ban m kòb, m ap achte machin, tout bagay. M ak yon ti fanm. Ou wè ti fanm sa ki te di l renmen m nan, fò m renmen avè l. Kèt. Kounya la, de ka an bout bèt. Dabens li menm l al jere afè l m pa konnen. Si Dabens pa pot pen sa pou mwen avè dlo sik la, l ap gen pwoblèm avè m. Sa m ta fè menm? Antouka bon m kontinye wout mwen. Santi m grangou menm. M grangou djòl mwen santi la menm. Sou wout mwen menm. Ayayay, menm Dabens sa, nèg ras. Ou mèt avanse. Amèn di moun mwen yo, nou wè m vin la, nou sa k fè, nou wè jodi a se yon lòt kote nou ye la. M vin leve ansanm avè nou maten an, m oblije mete kò m deyò ansanm avè nou, depase ansanm avè nou, m vini pou m wè sa m jwenn nan men nou. E papa nou vin avèk la. Kisa ye la papa? Ban mwen vit mwen. Se timoun ou ye, gen de bagay ou pa bezwen konnen. Se sa wè nou wè, lè nou wè papa nou soti nou pa ka vini, li menm ki mete nou kote nou wè nou ye la. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse, se mwen ki renmen w, ou pa bezwen pè m. Ou mèt avanse, ou pa bezwen pè m, se mwen ki renmen w. Mwen renmen w, mwen vle pou sèvi m. Men pou sèvi m, m ap pral ba w yon kondisyon pou sèvi m. E depi ke ou asepte avèk kondisyon m ap ba ou an, m ap fè w rich. M vle pou m fè w rich. Kijan w ap fè m rich? Kondisyon an, èske ou kwè w ap asepte kondisyon m pral ba ou a? Paske pou jan m ap mal pase la, pa gon kondisyon pou mwen m p ap asepte. M ap asepte tout kondisyon nèt. Men sa m di nou an. An pasan tonton aprè m sitèlman sezi sa k pase a. Tonton m pa t panse lè ou bay ansanm avè nou lè m gade m wè m yon lòt kote. Wi oh. Ah epa Mwen menm. Kouzin sezi wi. M tèlman sezi m ap dòmi m ap panse bagay la. Epa timoun mwen ye. Bon kouzin e sa map di ankò e lè bandi yo tap vin sou mwen an. Wi. M annik kwè m retire kòm kote m al tonbe dèyè papa m. M sezi bagay sa. Epa timoun mwen ye, e sak fè m genyen nou la antanke ou menm pitit frè m ou ye, m genyen nou la e tonton mwen ye, ou menm pitit mwen, m genyen nou la. M pale anpil ou wè m genyen antre nou menm ansanm avè bandi ou wè ap chache m pou wè se chen fou nan lari a la. On sèl ti bagay, m pral montre nou sa bagay y ap chache nan men m nan, fò nou wè e y ap chache nou pou yo touye nou an konsa. Papa, yo gon bagay y ap chache nan men w serye. Wi, m pral montre nou l. An pasan tonton, ban m di ki mirak. E m ap ban nou esplikasyon de li. Tonton, an pasan ki mirak ou kite anba ou vin fon ti chita la? M poko janm wè w fè sa. Non, non, fò m chanje, gen de lè, fò m chanje, gen de lè tou m ap chanje, m gen pou m chanje ay la kanmenm. Chak jou yon jaden, yon jaden, yon jaden. Wi, epi tou chak jou m di l pou sòti, l pa vle sòti. Jodi a, mwen sòti ansanm avè nou. Ou pa wè tan mare tou, kouzin? Wi, li pral fè lapli wi pitit. Non, timoun, nou pa menm pale. Papa nou, nou konn kijan papa nou fonksyone. Sa vle di ke m ap montre nou bagay ki fè nou wè papa nou y ap pati fè papa nou, papa pou yo touye papa nou. Men nenpòt sa w mande m ap ba w, pou jan m ap mal pase la. On moun pou ta ban mwen. Kiyès li ye pou sa m ta ba w? M pa bezwen konnen, chwazi yon moun, nenpòt moun ou ban m. Kijan pou moun ta mouri? Nenpòt jan moun nan mouri li bon? Non, w ap pote l ban mwen lakay mwen. Non, pou pote l ba w, m ap fizye l, ou ta fizye l, ou ta. Non, non, w ap pote l vivan, w ap pote l ban mwen lakay mwen. Ki kote w soti? Kiyès ou ye? Se mwen menm mètrès ki soti anba dlo. Ou ka di m kijan w rele, fò m konn non w. Lè m an danje m ka rele w, ou ka sove m. Mwen rele Nathalie. Depi w site Nathalie 3 fwa w ap jwenn mwen. Nathalie 3 fwa. Mwen se mètrès, mwen pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm. E mwen k mètrès ou, e mwen k ap pwoteje w. E mwen k avè w. Te mèt te wè tire nenpòt sa w pa bezwen pè. Men èske m ka manyen w? M pa ka manyen w? Non, non, ou pa ka touche m. Ou pa ka manyen m. Mwen pa menm jan avè w. Mwen pran yon kò pou m vin pale avè w, men m pa menm jan avè w. Epi ok. M p ap rete m pwale, m p ap rete, w a reflechi aprè. Nou wè, nou wè sa, nou wè sa. E li menm ki fè y ap pati dèyè nou pou yo touye nou an. E Pou sa, papa. Bagay sa gen milyon ladan l. Sa l ye, papa? Gen milyon e 2 milyon ladan l timoun. Sa yo ka fè avè l tonton? Sa w wè la, se yon bagay. Li gen milyon. Wè, li gen milyon, li gen 2 milyon ladan l. Papa, m pa ta konn yon bagay konsa pou moun ap chache, yo pa jwenn li. E sa w wè la, m gen pou m esplike nou ki sa l gen ladan l. E lè m esplike nou sa l gen ladan l lan, n ap sezi wè. Gen 2 milyon. E m konnen mwen menm, menm ke m ta mouri, sa, depi nou genyen l nan men nou, ou konn nou janm bay moun pa li gen milyon ladan l. Wè sa m di nou an, li gen milyon, li gen 2 milyon ladan l. Tonton, depi sa nan men nou, yo pa ka fè nou anyen. Nou tou rich. N ap ka viv. Nou tou rich. Papa. Epi tou tonton, nou rete nan ti kay sa anba. Gon lòt ankò, gon lòt bagay ankò. E m gen pou m montre nou. Men sa a li menm e dèyè sa a menm yo plis ye. Ansanm avè lòt la. Bon, kijan l rele papa? E li menm e sekrè a ou tande y ap chache a. Oh! E sa k fè Bondye t ap di ban m sekrè a, ban m sekrè a, e li menm. Wè y ap mache kidnape lòt moun, touye moun, mèt la di w mwen e jwenn yo pa ka jwenn mwen, m granmoun lakay mwen, sa k fè w wè mwen m di pa bon. Ou konprann? E pou sa yo te mande. E sa k fè w wè yo di ap soti, bizo, nou wè jodi a wè kote nou vin ateri la, m al chache bagay sa a pou m pase sou nou, pou m met manm nou sou nou, e nou mèt ap mache nan lari a, nou pa menm pè anyen ankò. Nou pa menm pè anyen ankò. Papa, pou sa yo te manke kidnape nou. Pou li yo manke kidnape nou. Ou konprann? E m gen pou m, m gen, nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. E antouka, n ap leve. Papa, apa de sa, bon chanje chemiz papa. Wi, jodi a ou konnen. Jodi a l ap fè tan tout jan, l ap byen prèske. M t al fè wout la, e wout la m t al fè. E wout la m t al fè. Wout la m t al fè, fò ou wè. E pandan m al fè wout la, m tou pran ti chemiz la met mwen. Djab la, djab la di, djab la di li pou m met. Djab la di li pou m met. Ay, telefòn mwen ap sone. Yo. Ah ok, poubwa sa blòdè. Make sure w jere tout bagay, ok man. San kou rate. Yeah. Bon bagay, respè dò. Dakò blòdè. Lè ke w fin fè l, rele m pou di m sa k pase, ok? Yeah, m pral tcheke yon bagay la. Dakò. Poze dò. Ok. Yeah. Bye. Misye di m l ap jere bwas la la, m ta swete bagay yo pase byen. Paske mwen menm m bezwen kòb. Fò m jere, fò m jere frechè a, yo bezwen kòb, fò yo travay. Si yo bezwen lajan, fò yo travay. Yo pa travay, yo pa ka mande m lajan. Alò sere nou e timoun mwen nou ye, alò sere nou. E nou prale wi. Nou prale. Ebyen ann ale non tonton, m gon zanmi m pral kote l fòk mwen ale. Ann ale. Epi mwen m pale nou pou nou mache lib nan lari a wi. Ann ale. Papa nou senti a pa bon. Mwen fout tonnè kraze m. Ann ale. Yeah. Ay! Ti ya chanje tèy. Avan gen vitamin. Patnè m pa pa lage sa nan menm la. M kòmanse fè frèch wi frè. Men ta gen kepi. Eh, ban m, ban m, tande. Yeah, sa gen menm ti. Kwaze granmoun nan talè a papa. Wè, se pwoblèm sa menm. On sèl telefòn pou nou de a k ap touye nou baz. Yo, telefòn nan te nan menm men. Ou konn se nan menm telefòn nan te ye, brother. Granmoun nan di konsa, li gen 3 mo li pa gentan ba ou. Shit! Ki 3 mo li ye la? E l di 3 mo sa yo, bon m mande l pou m te ka di w li, li di non, si l di m li m ka menm tonbe. Li di 3 mo sa yo pou lè espri a wè w. Si w pa konnen yo ka bèbè menn. Dabens, kote m di w soti? Sa vle di lè espri a vin dekaminen, granmoun nan ka pa fè pa l. Mwen menm Latibonit m soti, m konn mo yo. Ey, bon di w, m sot wè espri a menn. Gen zen toujou. Ah ah! Yo, m wè espri a, ou wè jan n te dòmi an. Ou te wè n t ap fè grimas bagay, espri a t ap pale avè m. N ap fè tenten, n ap fè tenten. Se li menm ki vin pale avè m talè a. Tèlman sezi bro. Espri a di konsa, tout pa espri a di n ap fè n di machin, n ap fè bouch. Sa se nòmal menn. Li vin di m yon bagay. Ban m di w, ban m di w. Lè w di machin nan papa. Nou pral. Poze, poze. Poze frè. E tout sa t ap fè. Bon di w bagay brother. Espri a di konsa pou m ba w moun menn. Mete tout bagay yo ladan la nèt. Poze m la non. Mat vini, kè w pa bay sòt ou mat vini. Bòs la kòman bòs la? Sa k ap fèt? Kè anfòm bòs la. Anfòm? A bon, konnen. Kot ti manzè? M pa wè ti manzè non bòs la. M pa konnen, m pa konn sa k pase l, m pa wè l, li t ansanm avè m nou vire l ap fè kòlè o m bagay ou konnen fò m fè lari a. Ti manzè vire fè kòlè m pa wè l non bòs la. Pa gen pwoblèm. M ap senpman peye l epi m ap fizye l. Si m pa fizye l tou, m konn sa m ap fè pou li. Paske li p ap ka nan baz la ankò. E mwen menm, m p ap tèlman rete paske m gen bagay m pral regle. Ou wè valiz sa? Li gen tout kòb yo ladan l nèt. W ap wè anvlòp pa w la, non w make sou li. Ok bòs la. Ou tande sa m di w lan byen? Ya bòs la. Èske ou tande sa m di w lan? M tande bòs la. Ok. Ou gen zam sou ou? Franchman, pa janm ba sou mwen non bòs la. Ok, pa gen pwoblèm. E fè pridan nan lari a, san bay polis yo enfòmasyon moun. Pa gen pwoblèm non bòs la. Anvlòp pa w la ladan l. W ap wè non w make sou li. Ok, ok bòs la. W ap senpman pran l, epi pa manzè a ladan l non m panse si l bezwen l l ap rele, lè l rele l a vin dèyè l. Sa vle di m pa bezwen jere l non, ou menm k ap ba l lòd wi bòs la. Non, sa m ap gentan ba w sa k ap fèt. Antouka, met valiz lan andedan an, w ap wè anvlòp pa w la ladan l. Pran anvlòp la, mwen m prale gen yon bagay, m panse ke m ap gentan pale avè w, ok? Men pa gen pwoblèm non bòs mwen. Pa gen pwoblèm. M mèt ale wi. Enben ok bòs mwen. Fè pridan sèlman. Pa gen pwoblèm non bòs mwen. Ok? Ya bòs mwen. Ok. Di manzè li menm la jere afè pa l. Pa gen pwoblèm non. Manzè si m pa kase yon pye l, se touye pou m ta fè touye l paske manzè m pa gen pwoblèm. M remake sa k ap fèt la. Ta men, sezi yo. M ap bay ou menn. Epi n al viv anba tè. Bon monchè, nou pa fè l konsa. Gade ti grangou k gen nan lari a papa. Ya manti non. Sa nou yo pa pran anyen nan lari a non. N ap pran nou bay espri a. Ey, e pa touye non. Espri a di konsa. Li konn sa l ap fè avè l. Kòman sa menm? Pote pou nou pote l ba li menn. Tankou kenbe l tou vivan. Tankou nou ka wè yon bout moun nan lari a la nou pran l nou pote ale wi. Sa e ba espri a. Gen lè w poul. Espri a sou moun monchè. Li ka tande. Li di konsa pou m rele l 3 fwa lè nou gen yon pwoblèm. Damès, m granmoun kounya. M gen espri avè m. Nou pa byen bay tèt pwoblèm. Sa n ap fè Damès? N ap pran lari a. N ap fè yon mò. Pa gen pwoblèm. Si n te ka wè nou yon vye avadra, lòt moun bagay sa yo, nou ta pran yo pou n pot bay espri a menm. Sa w panse? N ap tou ale menm. Ebyen, ann ale non. Ey, kot dosye kapen an? Lide a, lide a, lide a, ann ale, w ap jwenn, w ap jwenn. Men Damès nou chen wi. E chen nou ye, chen n ap viv la, tankou vye chen n ap viv. Ann ale tande. Fò nou jwenn yon moun, mwen, ban m di w bagay. Si w ka pè mwen, m pa pè non. pè. M ap tchwe moun wi mwen. Vin ap chèche papa. Espri m avè m, pa nan kaka. E kraze dan. Banm sekrè a.